Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou ti videyo sa. On ti videyo trè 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 kout. M fèk ateri nan Fort Lauderdale, Florida. Epi bon, m sanse m mèt di yè, m rive lakay, epi m ap reflechi, m ap panse, m ap imajine, m ap konpare, m ap poze tèt mwen kesyon. Si tanperati an byen bèl, ki diferans ki genyen ant opsyon sa a? M te ka jis pran avyon epi m di bon m pral lakay, m ap rive lakay. M sèlman vini pou m fè de twa jou pou m tounen. M te ka fè l tou, m te ka al lakay. M te ka lakay mwen tou, epi m ap kontanple m de bèl solèy nou, de bèl tanperati nou, san l pa oblije, san l pa oblije kòmsi yon strès pou n ap panse a tout negativite, tout ensekirite, tout bagay ki mal. Poukisa li pa ka pafè? Poukisa, poukisa li pa ka nòmal? Poukisa? Èske nou pa fè twò lontan nou rete silans? Èske nou pa fè twò lontan nou jis aksepte? Èske nou pa fè twò lontan nou sèlman reziye nou? Èske nou pa fè twò lontan nou jis dakò? Èske nou pa fè twò lontan nou aksepte tout bagay? Èske nou pa fè twò lontan nou tolere, nou sitire tout move zak? Èske nou pa fè twò lontan nou pa denonse? Èske nou pa fè twò lontan nou pa pran yon pozisyon? Èske nou pa fè two lontan nou pa chwazi kan verite avèk kan moral, kan jistis lan? Èske nou pa fè twò lontan? M chita la m ap panse, m di gèt, gade kòman bagay, gade kòman tanperati an bèl, gade kòman m ap imajine si se lakay nou te ye. Epi sa ap raple m, sa ap fè m panse ke nou menm tou, nou menm tou, Nou gen devwa nou pou nou pran yon desizyon, nou gen devwa nou pou nou denonse, pou nou pale, pou nou sispann rete silans, pou nou sispann fèmen je nou, pou nou sispann vire do nou, pou nou sispann ap priye pou n al yon lòt kote. Al yon lòt kote p ap janm solisyon. Menm lè y ap ouvè tout pòt ban nou, y ap di nou vini lakay, rete lakay. E yon bagay nou dwe konnen, depi apati de egzistans nou, depi nan kreyasyon nou, Tout bagay te gentan byen planifye. So kote zansèt ou, rasin ou soti, li gen pou l wè avèk desten w sou tè sa. So menm lè nou gen tout foli, nou te chwazi, lanati, linivè te gentan chwazi pou nou fèt pa rasin zansèt nou yo. Sa vle di ke menm lè nou gen tout foli, e poutèt sa, pa gen anyen ki ka chanje. Pa gen anyen ki ka chanje. So nou dwe pran responsabilite nou antanke Ayisyen pou nou kanpe. Sitou kounya bagay yo chanje nan men nou, nou gon chwa pou nou fè. E jan m di nou sa, se pa kòmsi nou gen le chwa, nou ka deside kisa nou fè, kisa nou p ap fè, nou gon chwa pou n fè. E chwa nou fè an, l ap jije nou, l ap kondane nou. Chwa nou fè an pral tann nou pi devan. Oke? Alò si pou twò lontan nou te silans, nou te aksepte, nou te reziye, nou te dakò, nou te fèmen je nou, nou pa ka kontinye konsa ankò. Fòk peyi a chanje. Fòk peyi a chanje. E l ap chanje lè nou tout pran konsyans pou nou di non, ase, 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 nou p ap dakò, nou p ap asepte l ankò. Ayiti se pou nou l ye, se nou k pou jere Ayiti, se nou k pou chanje Ayiti, oke? Se nou menm, se pa moun ki pral fè l pou nou. Desten Ayiti nan men nou. Pa gen ankenn moun ki nan enterè nou. Se nou ki pou pran chaj peyi nou pou nou jere peyi nou. Se nou k konn sa nou vle. Nou gen yon koutim, nou gen yon kilti, nou diferan de tout moun. Fò nou rete nan koutim nou, fò nou rete nan tradisyon nou. Chanje sa. Devwa w se pwoteje, pwoteje, jere, defann peyi w. Onè respè.